Bonjou e bonswa tout zanmi, tout fan Priyorite Sante 100% remèd natirèl. A note ke chak fwa nou moute, nou deja di w, ou deja konn sa li ye, se yon remèd nou vin ede w trete. E wòl nou se chèche de rezilta, de remèd pou ede w rezoud pwoblèm ou. Li pa lòt ke sa. E ou menm tou wòl pa w la, se abòne ak chanèl nou an, like epi pataje videyo sa yo. Chak fwa w fè sa pou nou, fòk se nan kè nou pou ta ye, pou ta wè kòman nou kontan, kòman nou rejwi ansanm avèk jwa. Paske ou ede nou avanse vè lavan. N ap di w deja, ou konn prensip ou deja, depi w gade yon videyo nou, pa bliye like, abòne epi pataje l. Jodi a nou pral ba w yon resèt ansyen, ansyen, yon resèt de granmè kote nou pral eksplike w, si w gen yon timoun ki gen pyas ki ridikil, si w gen yon timoun ke pyas yo toujou ap residive ki pa vle ale, si w gen yon timoun tèt li chaje ak maleng, si w gen yon timoun kèlkeswa e sa w fè pou li, se rete ou rete tèt li ap gwosi avèk yon bann gwo maleng pil pwoblèm, ebyen jodi an nou pote yon solisyon dirèk e efikas pou ou. Mwen menm k ap pale avè w la, se yon remèd ke manman m te fè pou mwen, ok? Men mwen pral pataje l ansanm avèk nou pou ede nou rezoud pwoblèm kesyon maladi nou. Ebyen, timoun yo, dèzabitid yo toujou gen de bagay ki ap devlope lakay yo nan ti jèn aj yo. Sa vle di, sitou timoun ki ap jwe nan tè yo, e timoun ki renmen jwe avèk lòt timoun ki ke paran yo pa siveye, ke timoun nan dèfwa li gen de kontaminasyon, ke timoun nan dèfwa li gen de kontaminasyon, paran li pa swiv li, paran pa fokis, swa nan al nan mache pou al chèche lavi, se pa fòt paran yo dèfwa, men gen paran ki trè neglijan, oubyen swa ke timoun nan li lage pou kò li nan kay, oubyen li pa gen moun k ap voye je sou li, dèfwa timoun nan konn enfekte pa de bakteri, pa de mikwòb ke yo pa menm imajine. Majoritèman, sa yo se de enfeksyon o nivo di san ki konn koz sa, oubyen swa san timoun nan sal, oubyen swa timoun nan li enfekte pa yon lòt timoun, oubyen se konn vè ki konn koz sa, sa n pa t konnen, se konn vè ki konn koz sa, swa moun nan li gen anpil vè anndan l e vè yo twalèt anndan li, lè sa li vin bay de pwoblèm sou po kò timoun nan oubyen nan po tèt timoun nan. E dèfwa tou, se konn timoun ki te tete move lèt oubyen paran yo te fè move san, yo tete lèt move san, sa konn koz sa tou. Men konsa tou li konn dyòk, li konn atak tou, sa nou pa ta imajine, men nou pral rezoud pwoblèm sa. Ebyen, osi senp. Lè w remake w gen yon timoun ki gen pyas ki pa vle ale, ki ridikil, oubyen tèt li chaje ak maleng, kit li fi, kit li gason, men sa w ap bezwen. Si w pa genyen l, ou pral oblije al andeyò pou al chèche kote ki gen bagay sa. W a prale yon kote yo konn fè manje nan dife bwa. Gwo chodyè yo konn fè manje nan dife bwa yo, yo toujou gen pil salte bay kras nwa ki kole nan kò yo. Ebyen w a prale, w ap grate dèyè chodyè ki sal avèk bagay nwa sa yo. Ok, w ap pran yon kantite, paske ou pa ka sèl pou remèd sa w pral andeyò detanzantan. W ap pran yon kantite. Lè w fin pran kantite w bezwen an, w ap grate, grate, grate pou pran kantite w bezwen an. W ap bezwen lwil maskriti. Epi ou melanje lwil maskriti a ansanm avèk grat chodyè boule yo. Ou kite li fè 3 jou nan yon espas kote limyè pa parèt sou li. Sa yo rele à l'abri de la lumière a. Epi ou menm, ou kale tèt timoun nan byen wòz, byen kale. Ou clean tèt timoun nan byen clean. Make sure ke ou genyen dlo oksijene nan moman an w ap fè sa. W ap achte yon boutèy dlo oksijene paske w ap oblije dekwoute. Lè m pale dekwoute, sa vle di w ap retire gwo kwout ki sou bouton yo. Epi w ap lave yo ansanm avèk dlo oksijene. M konnen li pa fasil, timoun nan pral kriye, men w oblije fè sa pou li. W ap lave yo ak dlo oksijene. Lè w fin lave yo avèk dlo oksijene, w ap pran melanj sa w te prepare a, w ap pran yon koton, evite mete men w ladan, paske w ka panse w pral fè remèd epi w ap enfekte tèt timoun nan plis, evite mete men w ladan, epi w ap pase nan tout espas tèt timoun nan nèt. Otomatikman, ou fè sa, ou kapab fè sa plizyè fwa nan jounen an pou pèmèt kouch lan w ap kite nan tèt timoun nan pou byen aji an li pa diminye. E lè sa, ou fè sa plizyè fwa, yon semèn jiska 2 semèn, tou depan de konbyen tan tèt timoun nan pran pou geri an. Epi, lè tèt timoun nan geri, ou make sure ke w al lopital avè l pou ba li de antibyotik, oubyen ou menm si w konn fè antibyotik, w ap chèche de fèy, tankou w ap chèche meliton blanch, w ap chèche fèy kanpèch, fèy pwa kongo, w ap chèche tout yon ansanm de fèy ke ou konnen ki bon pou domèn sa, se ke nou p ap pale jodi a, men nou ba w yon ide. Ou ka pran fèy zoranj si, ou ka pran fèy limoncillo, sa yo rele sitwonèl, etc. Ou fè yon bon te, konsa tou ou ka tou pwofite ba li remèd pou detri vè ki anndan vant li yo. W ap chèche simen kontra, w ap bouyi pou timoun nan, anvan li leve nan kabann se ou k vin leve l ou ba li li. Epi otomatikman ou fin detwi tout vè ki nan vant timoun nan, ou ba li yon ti lavman avèk dlo cho, si w vle w ka mete yon ti moso savon bouyi nan dlo a, ou bay timoun nan bwè pou pèmèt l al nan twalèt souvan pou netwaye anndan vant li, epi ou mèt mete men sou kè w, pwoblèm maladi timoun nan li rezoud. Ebyen pa bliye, nou di w depi nou vini se yon maladi nou vini do trete. Jodi an, ou menm pa bliye depi n fin ba w remèd maladi a ou menm fò w ban nou sa k pou nou an, fò w abòne, fòk ou like, fòk ou pataje videyo sa sou tout rezo sosyo ak yon zanmi, ak yon fanmi paske gen moun k ap soufri k pa pale. Ou menm ou ka lè w gen yon maladi ou chèche kote w oubyen w eksplike yon moun men gen moun ki k ap soufri la k pa pale. Ebyen n ap tann ou pou ede nou pataje videyo sa. Ok. N ap vini pou yon lòt remèd tou de swit. Pa bliye, n avè w n ap travay pou ou. Objektif lan se 100 000 abòne. Babay tout moun, se yon plezi. A la pwochèn.